Pi gwo pwoblèm m gen avèk bèt sa k rele tòg la. Gon patnè k dèyè la k rele Andè, misye tòg. Ke misye santi? Misye tou gon bonè nan tèt li, li pa renmen tire l. Sa vle di m pa gen dout pou tèt li. Misye konn ap defann kò, m pa menm konn si misye byen, paske m toujou wè misye poste nan gren an la ap fight. Men pou m byen eksplike w menn, afè tòg la se yon pwoblèm li ye. Misye toujou met pantalon l anba mouda l, ap fè tenten, ap fè makak. Gen tòg ki salòp vre, frè. E sa m pral di w. Gen tòg la la, l ap fimen la, l p ap bagay menm. Ou konprann men? Yo p ap bose. Y ap fimen, yo p ap bose dan. Yo genlè pa t wè dan nou. Ou konn tòg yo malonèt? Misye pa janm pa santi bòz. Wi men. Kounya la, dènye pawòl m pral di nou. Tòg la la, mesye, nou p ap kwè. Non, gen tòg ki. Tòg sa gon defo. Li gen dwa, wè, sitou pou bouch misye. Misye gon defo, kòmsi pou m ta, jan m di w la, misye se yon nèg. Non, bon nèg. Wi, men. Misye yon nèg bay misye. Misye, ou konnen. Mwen pale mwen. Ou konnen gon reken. A pa misye ki t ap pale men. Misye ki t ap pale, e pa fè w ap pale mal. Nou menm lè nou poko nou gen tchek konsa. E pa de ou misye t ap pale mwen. Se masisi l pa vle wè, de masisi l ap pale. Mesye, bon m di nou. A pwopoz de tòg yo pa, a pwopoz nou tchek, pa sa non mesye. Poze, relax, relax. Poze mwen. Relax, relax. Ou pa al peche ankò men. Oh, monchè, gon reken bò lakay la, ou konnen lansent pou yon kana menn. What?